Bonjou, bonswa tout zanmi m yo. E pa bliye non an se Jean Samnon Jacquet. Mwen vini avèk ti videyo sa pou nou aswè a pou m montre nou kòman ou kapab rele Uber pou pase pran yon zanmi lakay li pou n al flannen. Avan m kòmanse videyo a m ap mande nou si w pat ko abòne a chanèl la, abòne avèk chanèl la, klike sou ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn plis videyo ke mwen menm mwen pataje sou chanèl sa. Men kòman ou kapab rele Uber pou pase pran yon zanmi lakay li pou n ale flannen, pou al nan shopping oubyen pou al travay. Oparavan ou te konn rele Uber, lè chofè a vini ou kominike avè l ou di w ap pase pran yon zanmi nan tèl ri nan tèl ri pou n al travay, nan tèl ri nan tèl ri pou n al nan shopping. Men kounye a chofè yo plis gen mete sekirite nan aplikasyon yo, kounye a ou pap ka fè sa. Gen chofè ki ka pase men gen chofè ki pap pase. Men kòman ou mete l lè w ap fè yon vwayaj. Pa bliye GPS la li lokalize w nan ri kote w kanpe a, ri sa ki ekri anlè a e ri kote m kanpe a la. Mwen vini nan ti siy plis lan la a. Li ban m 2 espas. Ou klike nan espas nan mitan an, ou mete ri kote zanmi w nan ye a. Pa bliye mete nimewo kay la. La nan espas anba a, ou mete kote ou menm ou prale a. Li tou la, m klike sou li, m mete l. Ok. Epi ou klike sou pronto. La a, ou gade la, ou wè pri an. Si ou vle ale nan UberX lan, ou ale nan UberX lan. Sa se pri an, 13 riyal 69 lan. Uber Comfort an li menm se yon seri de gwo machin, gwo mak machin, machin fre. Li 18 riyal, si w vle ale ladan ou klike sou li. Si w pa vle, ou vle fè la UberX la, ou klike sou konfime UberX la, epi ou konfime. Osito ke ou konfime, yo voye plak machin nan, non chofè an ba ou, nan konbyen minit l ap rive kote w ye a. Epi lè chofè an vini, ou mèt pa bezwen di l anyen, li pase pran zanmi an kote l ye lakay li an, epi li mennen nou nan shopping kote nou prale a. Mèsi bokou. Pa bliye pataje videyo a pou lòt moun ki pa t gen enfòmasyon sa yo genyen l. Mèsi..